toujou mete entèlijans emosyonèl nou an premye. Devlope entèlijans emosyonèl nou, guys. Guys, wè m sot pale de enstriksyon? Gade, ou mèt te gen depi se degre ki gen nan mond lan. Ou mèt te gen bachelor degree, ou mèt te genyen master, ou mèt te genyen doktora, guys. Guys, si w pa devlope entèlijans emosyonèl ou, se kòmsi w te lave men ou siye latè. Guys, se sa k fè m ap di nou pa pran mòd pretèks sa yo, o wi, paran m pa t fè m fè yon seri de etid, m pa t gen diploma, m pa t this that, non! Entèlijans emosyonèl ou se li pou devlope paske gen yon bann milyonè la hein yo pa fè tout etid m fè la yo non men sepandan hein ou menm si w pa gen entèlijans emosyonèl ou ou pral vin mande yo se yo ka pral ba w djòb guys devlope entèlijans emosyonèl nou ilistre sa avèk yon ti istwa manman m te konn rakonte m gen yon moun nan kominote la m kwè yon paran kèlkonk hein li di m. Mesye sa a arive gen yon bann byen nan kanton an sèlman avèk yon grenn ze. Nou tande? Avèk yon grenn ze, mesye a gen yon bann byen nan kanton an. Tout moun ap rele l grandon, paske moun an pwovens se konsa yo te konn rele yo. En, kisa li fè? En, marenn li fè l kado yon grenn ze. Kisa l fè? Li pran grenn ze a, li chèche yon lòt moun ki te gen yon poul. Moun an pwovens ap konprann sa m ap di a la a. Sa vle di, Moun nan mete ze a kouve pou li, poul la pral kale yon ti pitit. Ti pitit poul la ap grandi, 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 grandi. Kout manman poul la sevre ti poul yo, yo ba li poul li. Ah, li entèlijan. Hein? M kwè an Afrik yo renmen di sa. Manje lapoul avan lèf. Manje lapoul avan lèf. Quelle stupidité! Bon gen yon poul ki vin nan men w hein pou chanje vi w kounya la ou pran poul la ou manje ou pa menm kite l tann ze ebyen se wè wap wè moun posede des choses. Kisa peyizan sa a fè an bon entèlijan guys li pat gen diplòm non li kite poul la poul la grandi poul la grandi poul la grandi paske kòk yo nan vilaj la kòk yo kouvri poul la hein gade poul la Kòmanse ponn. Woy! Manman poul la mete 12 ze atè. Misye di l p ap manje yon grenn. Li di l p ap manje yon grenn. Li kite tout ze l, li p ap manje yon grenn. Ah! Gade, guys. Nan 12 ze a, Gen yonn ki te vin gate, men misye vin gen 11 poul. Just imagine w. 11 poul! Misye kite yo la. Misye di gade, l ap pran swen yo, l p ap kite bèt manje yo. Li ba yo tout ankadreman nesesè. Hein? Hein? Misye pa gen pyès konesans nan elvaj non. Epi ou menm, ou fè agwonomi, ou fè tout bagay. Hein? Hein? Ou elve yon poul. Poul sa yo vin fè pitit, refè pitit, refè pitit. Oh, misye sot nan poul, li tounen nan kabrit, li sot nan kabrit, li tounen nan bèf, epi moun kòmanse ap ofri l tè sou katye a, li vin grandon sou katye a wi guys. So, kisa ki te ba l sa? Entèlijans emosyonèl guys. Si w reyisi, kominote w pa reyisi, li pa fè sans, E sa k fè mwen kreye chanèl YouTube sa jis pou m pote enfòmasyon pou nou. Pataje videyo a, like, kòmante. Ou menm ki vini premye fwa sou chanèl sa, pa bliye abòne, son ti klòch la aktive l konsa lè m mete yon videyo YouTube ap voye notifikasyon ba ou. Se Jules Fritz Thermidor, le CEO de l'innovateur Team, ki te pote mesaj sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw tchaw!